7 jiyè 2021, se te avèk anpil tristès kote ke se bri lanmò Prezidan Jovenel Moïse ki te reveye nou tout nan dòmi, nan somèy nou. Fòs fè nwa a antre lakay Prezidan Jovenel Moïse, yo asasinen l lachman. Yo krible madanm ni avèk bal. Pa gen yon sekirite ki pran yon bal, pa gen yon sekirite ki tire yon bal. Li rele chèf polis, li rele chèf sekirite, li rele chèf palè, oken moun pa prezan. Oken moun pa vini. Jiskaske li rann dènye soupi l. Fòs fè nwa a debake sou nou. Li mete nou ajenou. Nou pran kou. Li chavire chodyè a bouch anba. Ayiti ajenou depi lè a. Nou pa gen reprezantan. Nou vin kòmkwa yon gwoup mouton k ap mache ki pa gen yonn ki an tèt, ki pa gen yonn ki devan. Nou vin tonbe nan dezòd total. Peyi an vin pi mal ki jan l te ye lontan. Vin pi mal chak jou. Nou poze yon pakèt kesyon. Nou gen yon pakèt kesyon ki vin nan espri nou. Gen yon pakèt kesyon nou poze. Pandan yo trase triyang de lamò sa a sou tèt nou, ki premye moun ki egzekite ladan l se Prezidan Jovenel Moïse. Nou poko janm ka konnen ki rezon ki pèmèt yo asasinen Prezidan Jovenel Moïse. Nou poko janm ka konnen wotè entèlektyèl krim sa yo. Lajistis poko janm ka ban nou yon ti sinyal, ban nou yon ti, omwen, fè yon ti etensèl dife parèt pou nou wè ke nou sou wout petèt omwen nou ka jwenn jistis pou Prezidan Jovenel Moïse. Jwenn jistis pou peyi Dayiti an kèlke sòt. Lopinyon piblik di yon pakèt bagay. Nou tande yon pakèt bagay. Gen sa ki di se kontra malfra Prezidan Jovenel te koupe ki fè sa. Pakèt kontra malfra ki te mal siyen, ki te vle toupizi Leta, se sa. Gen sa ki di se enterè boujwa ki te menase, paske Jovenel Moïse t ap defann peyi an twò, twò rijid. Gen sa ki di se chèk zonbi Prezidan Jovenel koupe. Gen sa ki di se gwo palto, yon pakèt gwo palto ayisyen ki nan dwòg, ki nan kidnaping, k ap mete zam nan men timoun nan geto an, ki pa ta vle vin reponn kesyon lajistis nan yon moman opòten, petèt yo panse Jovenel ka ankouraje lajistis pou pran yo. Yo pale de opozisyon dekriye nou genyen an, ki prèske pa gen okenn kontni, pa gen yon liy, pa gen yon bagay y ap defann, ou pa wè sa y ap defann nan nòmalman. N ap mande kote n prale. Kote n prale finalman? Kote n prale? Planifikasyon fèt Etazini, pasan de Etazini, Repiblik Dominikèn, la Kolonbi. Sòlda, yo pale de sòlda kolonbyen. Yo pale de moun ki t ap travay pou di FBI, FBI oubyen DEA ameriken. Pa gen okenn prèv ki pwouve n jodi an, jiska prezan, ke moun sa yo pa t ap travay kòm sòlda oubyen pa t ap travay nan djòb yo. Men tou senpleman, se Ayiti. Yo ban nou koze a konsa nou pran l, moun sa yo pa t ap travay ankò. Se Ayiti. Opozisyon nou t ap genyen, nou gen Ayiti an, kisa l ap defann? Ki ideyoloji l ap defann? Ki pwen de vi l ap defann? Èske se enterè pèp lan yo prevwa vre? Pa wè sa ap vann nan. Ou pa wè ideyoloji an, ou pa wè filozofi ap vann nan. Paske ou sanse vin soti flou. Ou pa wè sa ap defann nan finalman. Mande yon moun kisa opozisyon ap defann ou pa konnen. Li pap ka di w. Jiska prezan, pa gen moun ki kapab di se yonn nan enstans sa yo vrèman. Nou nan fènwa. Lopinyon piblik di osi, se parenn prezidan Jovenel Moïse ki livre l. Nou pa konnen parenn prezidan Jovenel Moïse yo eksplike an. Èske se yon sitwayen oubyen èske se yon gwoup de moun ki te parenn prezidan Jovenel Moïse, si l te gen parenn vrèman? Jiska prezan, nou rete ap swiv, n ap mande jistis pou prezidan. Prezidan an jwenn jistis, se yon fason pou Ayiti demare sou ray de devlopman, pou Ayiti demare, pou Ayiti omwen voye yon lòt sinyal dan le mond antye, kote ke li pwojte yon lòt imaj pou montre se yon peyi tout bon vre. An deyò de jistis prezidan an, an deyò de jistis ke pou prezidan an ta jwenn aprè asasina l, pa gen absoliman anyen ki ka mete Ayiti an konfyans nan mond lan. Ki ka mete Ayiti an konfyans anfas yon lòt peyi. Lè yon diplomat ap pale ak yon lòt diplomat, vant ou ap voye. Nou jwenn, daprè ankèt yo, gen yon pil gwo palto ki enplike. Gen yon pil gwo palto non yo pa site oubyen poko site oubyen k pral site ki sispèk. Pifò gwo palto nan peyi an sispèk. Pifò gwo palto nan peyi Dayiti sispèk. Poukisa tout, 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 tout bagay sa? Pifò gwo palto nan peyi a sispèk. Gen sa ki pale, gen sa ki depale, gen sa ki repale, gen sa ki temwanye. Gen sa k ap defann tèt yo san yo poko devan lajistis. Lojik lan senp, yo sispèk. Fòk yo defann tèt yo. Fè bri nan mikwo laprès, ekri sou entènèt la, fè gwo twit. Sa k grav lan, nou menm n ap kriye, n ap mande jistis, yo menm osi, jan m di l lan deja, yo menm osi y ap kriye, y ap mande jistis, sa pa t dwe fèt. Ki moun ki fè l? Antre yo, yo se konplis entèlektyèl, yo se konplis ki bay kòb, yo se konplis ki fè e defèt, ki planifye triyang yo fòme an. Yo ladan l. Triyang yo fòme pou konsome peyi a. Yo fòme yon triyang, yo lage Ayiti prensipalman premye moun ki griye nan triyang lan. Nan triyang de lamò a, se prezidan Jovenel Moïse. Yo fòme yon triyang de lamò. Nou konnen tout triyang gen omwen, genyen, e pa omwen, genyen egzakteman 3 kote. Nou pa konnen èske se yon triyang kèlkonk, èske se yon triyang ekilateral, èske yon triyang, se yon triyang izosèl. Nou pa konn ki tip de triyang. Rektang, izosèl, ekilateral, kèlkonk. Nou pa konn ki tip de triyang. Si omwen, nan triyang ki fòme an, nou ta konnen ki triyang, omwen osi, nou ta gen ideyoloji pou n di, men nan ki pousantaj chak ang yo, men ki mezi chak ang yo ka mezire, ki degre, paske planifikasyon an fèt Etazini, Kolonbi, Repiblik Dominikèn. Epi, yo fòme triyang de lamò a. Li senp. Nasyon etranje yo, nasyon etranje yo pa t ap vin Ayiti pou yo planifye yon bagay Ayiti konsa. Se Ayisyen ki planifye l. Se Ayisyen malfra, malonèt ki planifye l. Si w pa bay, si andan pa bay, deyò p ap ka pran. Men tou senpleman, jiska prezan, nou poko konnen pou ki koz yo te touye prezidan an vre. Men, gen yon bagay ki senp. Se anbisyon ki koz asasina a. Se anbisyon ki fè yo touye prezidan Jovenel Moïse. Li pa lòt ke anbisyon. Se anbisyon ki alabaz tout bagay sa yo. N ap mande, Kilè n ap chanje estrateji? Lè ke yon moun pran pouvwa, Oubyen lè gen yon bagay de se jan, si moun nan pa gen menm ideyoloji avè w, pou mennen yon batay dyalektik. Pou ke se pa touye an, se pa triyang de lamò sa a nou fòme an, pou nou ta fòme, pou nou konsome prezidan. Se pa la a nou ta sipoze ale. 7 jiyè 2021, se pa lanmò prezidan Jovenel Moïse ki pou ta reveye nou nan kabann. Sa fè n tris anpil. Sa fè n tris anpil e l frape nou nan nanm nou. Tout otorite sispèk. Otorite nan tout nivo, tout sispèk, tout sispèk. Tout otorite sispèk. Depi 7 jiyè 2021, li trè difisil, diplomatikman, pou gen kèk diskisyon oubyen nan sa k gen pou wè pouvwa nan nenpòt kèl peyi done, pou y ap pale, pou yo pa kòmanse pa non prezidan Jovenel Moïse. An venteyinyèm syèk la, pou popilasyon oubyen pou de twa grenn malfra planifye pou asasinen prezidan lakay yo. Anbisyon pouvwa. Prezidan Jovenel pa t ap vann sirèt, li pa t ap vann bannann, li pa t ap vann machin, li pa t ap vann fè. Anbisyon. Li ka gen pòte ekonomik, li ka gen nenpòt lòt bagay kache dèyè l, men se anbisyon pouvwa. Nou sal nèg la. Nou di tout bagay de li ki pa vrè. Nou asasinen karaktè l. Men jounen jodi a, li senp kòm bonjou. Li mouri se vre, men n p ap lese pou yo mache sou kadav li. Kèlkeswa gason ou fanm, nou p ap kite w vin mache sou kadav prezidan Jovenel Moïse. Li pa fòseman pou yon moun te nan politik. Li pa fòseman pou te fè pati kote l te eli, lè l te eli, eksetera, eksetera. Non! Lideyoloji an swa, prezidan an mouri, yo asasinen l lachman, se ke moun ki asasinen yo, se anbisyon k fè sa, tout moun konsekan, onèt nan peyi an, kèlkeswa nan nivo nasyonal e entènasyonal nou kanpe n di non sa pa dwe fèt e fòk prezidan jwenn jistis li. Yon moun ki bezwen pouvwa, prezidan an toujou di sa. Se nan eleksyon yo bay pouvwa. E se pèp lan k bay pouvwa. Al nan eleksyon. Al nan eleksyon! Pèp lan, w ap jwenn konfyans pèp lan. Ti paskout, ti tranzi, tout pou mwen, anyen pou pèp, sa yo p ap ka fè nou mache. Sa yo p ap ka fè nou rive. Si w se yon moun ki onèt, ki renmen peyi w, ou pa ka kwè nan sa, ou pa ka chita sou sa. W ap leve jenn nèg, jenn fanm, granmoun m pa konnen nenpòt nivo ke w ye a, nan nenpòt kategori daj ou ye, w bezwen pouvwa, w ap ale, w ap poze kandidati w epi pèp lan ap sanksyone l pou di ke w ap soti yon moun yo ba w pouvwa oubyen yo pa ba w pouvwa. Men ti paskout, ti tranzi, goumen pou genyen l, chèche l, bat pou nou jwenn jiskaske nou akouche l, nou fè 7 jiyè, nou fè planifikasyon 7 jiyè soti jan l soti an, prezidan an mouri, kounye a peyi a nan lòbèy, nou pa gen yon dirijan. Nou vin pi lèd ke jan n te ye nan jou k pase yo, sa a pa yon bon bagay. Sa a pa yon bon imaj pou peyi a. Ou bezwen pouvwa, al nan eleksyon. Dotranplis, akote ke lajistis poukò janm kapab di anyen, poukò janm ka eseye ban nou menm yon ti goute oubyen ban fè yon ti, ba yon ti sinyal pou montre ke prezidan pral jwenn jistis li, Ayiti pral jwenn jistis nan sa k fèt lan. Nou te gade, nou te wè FBI ki te prezante an gran ponp pou te vin ede lapolis nasyonal, dcpj, pou te vin ede kopile oubyen rasanble oubyen pou chèche pis, yon seri de pis ki petèt trè difisil a jwenn, pou te jwenn yo pou ke pou yo konpile enfòmasyon yo pou prezidan ta jwenn jistis li. Jiska prezan, nou pa konnen si nou te pran nan FBI bò katredal, katedral, si nou te pran nan, oubyen si nou te pran nan fo FBI. Paske, nou toujou an dout, paske 2 mwa aprè, pou tout enstans sa yo, pou tout met men sa yo, pou tout tèt ansanm sa yo, nou pa janm ka gon ti sinyal. Nou pa janm ka gon ti sinyal. Nou pa menm ka pran sant. ke lajistis ap travay. Byen ke, daprè lopinyon piblik, fòs fè nwa a kontwole lajistis, kontwole lapolis, dcpj, eksetera, kontwole tout enstans nan peyi a. N ap mande kot sa prale? Èske sa n ap vann la, sa ka fè n rive lwen? Èske sa ta dwe yon bagay oubyen ta dwe yon enterè yon moun ap defann pou gen menmiz sou lajistis, gen menmiz sou tout aparèy leta? Moun nan gen ideyoloji kontrè de ou menm se mouri pou l mouri. Sa pa fè bonè nou kòm moun. Sa pa fè bonè nou kòm pèp. Nou mande sa, li mande yon koreksyon. Nou panse ke definisyon pou n konnen si ke nou te pran nan FBI bò katreda, oubyen nan fo FBI, rezilta jistis la bay sou asasina prezidan Jovenel Moïse la, to ou ta, ap fè n konnen nan ki FBI nou te pran. Swa nan FBI bò katredal oubyen fo FBI. Sa fè tris anpil. Paske tout gwo palto nan peyi an sispèk. Sa yo pa site non yo oubyen sa k pale, sa yo site non yo, sa yo pa site non yo, sa k pale, sa k depale, sa k temwanye. Mesye, bagay la senp. Pa genyen yon aksyon de konplis a mwatye. Pa genyen koken a mwatye. Se sof ke ou koken oubyen ou pa koken menm. Se sof ke ou konplis ou pa konplis menm. Pa vin defann ou si ou konplis deja. Ou konplis kanpe djanm. Kanpe djanm, chèche pozisyon pou defann ou, oubyen pa konnen, pran pozisyon dwe pran lan, pran posti ou dwe pran lan, men pa vin fè tèt ou pase kòm inosan. La a, pa vin fè tèt ou pase kòm inosan. Fè gwo diskou nan radyo, fè gwo diskou nan televizyon, ekri gwo tweet, fè gwo tweet sou entènèt lan. Menm jan n ap mande jistis, w ap mande jistis tou. Moutre w pa konplis, moutre w te nan yon kad ki net. Pa gen sa. E se ou pou oubyen w kont. Moutre w te net. Gen pozisyon yo pa ka, se sof ou pou oubyen w kont. Eske sa yo ka fè bonè nou kòm pèp? Eske sa yo ka fè nou rive kote n ta dwe rive kòm pèp? Eske sa yo ap retire nou nan mizè, nan soudevlopman? Eske sa ap ka fè pèp lan vin viv byen? Eske sa yo p ap pyetine, kòm kwa sa yo p ap fè lòt peyi pyetine nou plis paske nou vin yon seri de dirijan ki pyèt, ki raz? Sa yo pa bon. Sa yo p ap fè onè nou kòm pèp. Poukisa w oblije ap depale? Ou fè yon bagay, ou fè l. Ou granmoun. Ou konplis nan yon bagay, ou konplis. Moun pa ka kale w non. Sof ke, lajistis dwe fè travay li. Depale, repale, temwanye, fè yon pakèt bagay, kase kouvri sa, se ou, se pa ou. Se kèk grenn nan yo ki asime responsabilite yo. Malgre y ap depale, kèk grenn nan yo w ap jwenn ki asime responsabilite yo, ki toujou ap ekri menm briganday yo abitye ekri sou entènèt lan. Men gen anpil nan yo, se temwanye oubyen se mache pale isi, pale lòt bò jis pou defann tèt yo nan sa k fèt lan. Prezidan an mouri, nou pèdi l, nasyon an ajenou, chodyè a chavire bouch anba, kou a fè nou mal, e prezidan an dwe jwenn jistis li. M konnen tout sa yo, petèt fòs fè nwa a vle montre se pa responsabilite pa l. Sa k rive an se pa li, li inosan menm jan avèk inosan k ap mande jistis yo. Paske n ap mande jistis, y ap mande jistis tou. Nèg ak fanm nan peyi Dayiti genyen san inosan nan men yo. Nèg yo gen san inosan nan men yo. Se 7 jiyè ki fè n wè longè fanm ak nèg nan peyi Dayiti. 7 jiyè fè n wè longè fanm ak nèg nan peyi Dayiti. Mesye nou lèd. Mesye dam nou lèd, nou lèd anpil, nou lèd on ne peut plus. Poukisa? Pou ki rezon nou manje prezidan Jovenel Moïse? Pou ki rezon? Finalite a kisa l ye? Finalite k fè nou manje prezidan an kisa l ye? Eske la a Etazini kòm grand pwisans, le chèf dè chèf de lamerik pa dwe pèp ayisyen an menm sou le plan moral pa dwe pèp ayisyen an yon eksplikasyon? Eske Etazini kòm etan grand pwisans epi kòm moun k ap kontwole Amerik lan, ki gen men miz sou Amerik lan, pa dwe premye pèp nwa ki se Ayisyen pa dwe nou yon eksplikasyon? Eske Lèzetazini Damerik pa dwe pèp afriken yon eksplikasyon, pèp nwa an jeneral yon eksplikasyon? Eske lanmò prezidan Jovenel Moïse montre egzakteman Ameriken pa gen kontwòl Amerik ankò? Eske lanmò prezidan Jovenel Moïse montre klèman Ameriken pral pèdi grand pwisans? Grand pwisans? Ameriken toujou di ke Lewop pa dwe foure bouch yo nan bagay Amerik. Eske sa k rive la a pa pral bay okazyon pou yon pakèt debouche fèt pou Etazini vin ajenou? Eske pèp ayisyen an p ap kole nan kò aparèy jistis lan pou yo jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse? Eske menm pou yon kesyon de moral, yon kesyon moral, Etazini pa ta sipoze fè plis efò pou n jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse? Kisa w panse ki ka fè Etazini pa ede nou jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse? Kisa w panse? Kisa w panse? Ou menm k ap fè yon kòmantè, kisa w panse ki ka fè sa? Kisa k ka fè Etazini pa ede nou? Eske se te prezidan Biden yo te asasinen? Il y a de cela 2 mwa. Jodi an egzakteman fè n 2 mwa. Eske pa t ap gentan gen yon bagay ki plizoumwen fèt? M konnen aparèy jistis Ayiti an brete, l gen menmiz sou li, gen dit, gen dat, men FBI, sa n toujou tande y ap rele FBI nan Etazini an, li menm tou, li vin ede. Nan ede li vin ede an, a ki nivo l ede, kòman li ede? Eske se pis yo l te vin ede pou nou wè, oubyen e pis yo l te vin ede, li te vin efase? Mwen menm se yon kesyon m poze. Kòman Etazini kapab ede nou reyèlman? Eske Etazini ap ede nou? Poukisa Etazini gen dwa pa ede nou pou n jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse? Grand pwisans. Grand pwisans lan twouve l, peyi grand pwisans lan twouve l nan Amerik lan. Nan yon ti kras tan, pran yon avyon n ap antre Etazini. Gen eta nan Etazini k pi lwen ke Ayiti pa rapò avèk Washington. Kisa n vle di jodi a? Kisa n ap jwenn kòm jistis? Èske prezidan ap jwenn jistis li? Èske peyi ap jwenn jistis li? Nèg ak fanm Ayiti, yo trèt, yo fawouchè, yo kriminèl tou. Si yo ka asasinen prezidan Jovenel nan kondisyon sa. Fòk sa chanje. Fòk konsyans mennen yo vini. Fòk lajistis pa gen mèt. Fòk lajistis pa gen men miz sou li. Fòk lapè retounen nan peyi a. Nou pap janm dakò jisko prèv di kontrè oken moun mache pyetine oubyen mache sou kadav prezidan Jovenel Moïse. Ou kapab di tout bagay, men ou kapab wè prezidan Jovenel Moïse se yon ti nèg ki te konn etidye nan lòptèt gridat. Se yon òm, se yon moun. ki te kwè nan sa k rele edikasyon, ki te pran edikasyon oserye k rive moun pou l te rive moun ke l rive jodi a. Pou l te rive kote l rive an. Se pa yon abolotcho, abolotcho oubyen se pa yon tèt mare yo te leve yo vin pran mete yon kote yo konnen yo te ka fè nenpòt sa yo vle. E se paske li pa abolotcho k fè l mouri. Si l te abolotcho li t ap vann frape, li t ap vann andan vant peyi an, li t ap toujou la. Paske nan peyi sa, nèg avèk fanm Ayiti tèlman mare kòkòday yo byen pou yo fè mal, yo pa janm ka fè sa k bon. Yo pa janm mare kòkòday yo konsa pou yo fè sa k bon. Yo manje prezidan. Prezidan te toujou di sa. E se sa l ta dwe ye. E se sa l dwe ye. Yon moun ki bezwen pouvwa, al nan eleksyon. M wè yon pakèt batay k ap fèt la. Pou m prezidan, pou m dit, pou m dat, yon pakèt bagay. Ou chèf pati politik mon frè. Poukisa ou pa poze kandida pou al nan eleksyon pou prezidan? Nou bezwen prezidan, nou bezwen bon prezidan, nou bezwen nèg ki enfliyan, yon moun ki ka rasanble moun, al nan eleksyon. Al nan eleksyon! Pa de kesyon pral vin bat pou pran ti pas kout la non. Nou goumen pou tranzisyon an, nou travay pou li, nou fè tout sa nou fè reyèlman nou vin jwenn tranzisyon an. Nou jwenn li vre. Prezidan Jovenel pat vle l, nou jwenn li vre. Nou pat vle referandòm nan, nou te vle se nou k pou fè l. Nou vle fè l. Nou te vle prezidan, wi e woulib prezidan Jovenel te pran pou l fè l. Nou pa vle se nou k te vle fè l. Nou ipokrit. Nou anbisye. Nou trèt. Nou fawouchè. Nou kriminèl osi. Nou kowonpi. Nou konnen nou pat janm genyen, prezidan Jovenel pat janm genyen èdmi. Li toujou di w sa, li gen yon èdmi, de èdmi li idantifye se prensipalman se lamizè, lakoripsyon. Li t ap goumen kont sa yo. E nou menm, a ki rezon nou touye l? Finalman, kisa n ap fè ak peyi a? Si yon moun bezwen pouvwa, se pèp la k ap bay pouvwa, pa tann ti tranzi, pa tann ti pas kout, tout pou mwen, anyen pou pèp lan, al nan eleksyon. Onèt, pou yo rekonèt kòm yon lidè onèt, al nan eleksyon. Ou te nan pouvwa, pouvwa ou fini, ou pa gen kredibilite pèp la nan men w ankò, ou konnen yo pap vote w nan eleksyon, ret lakay ou manje sa w te fè. Si w ka konseye, bay konsèy. Si w ka itil pèp lan, ou ka itil popilasyon, ou ka itil sosyete a nan yon fason, nan fason ou kapab ede l lan, ou kapab itil lan, itil li nan fason sa. Men pa fè fòsing, pa fè fòsing pou nou anjandre peyi a nan jan de bagay sa yo ankò. Nan venteyinyèm syèk nou asasinen yon prezidan lakay li. L ap fè yon batay ideyolojik avè nou, kote ke se pale l pale avè nou, men nou menm, nou pa bon, nou pa ka fè batay ideyolojik, nou asasinen l. Nou touye l, nou manje l. Malgre tou, n ap di se nou k bon. Li pa t janm bon. Jodi a, nou pa bezwen konnen si ke w ap kalifye l kòm bon oubyen kòm jan l te ye an. Men tout moun konstate l ou menm se trèt. Nou menm ki manje l lan, k touye l lan, se trèt nou te ye. Se trèt nou toujou ye. Paske jiska prezan nou pa ka antann nou. Lis lan te long. Rapò ou bay oubyen lopinyon piblik bay rapò lis lan te long anpil. Men se prezidan Jovenel Moïse ki te sipoze egzekite an premye. Nou egzekite l. Triangle de la mort nou trase a, triangle de la mort a nou trase a. Nou lage prezidan Jovenel ladan l, nou touye l, nou manje l. Ase. Peyi a pa kapab ankò. Moun kite peyi an chak jou. Moun pa ka viv nan peyi an, moun sou presyon. Ase. Ou bezwen pouvwa al nan eleksyon. Al nan eleksyon ap pran pouvwa tout moun ap respekte l. Ou al nan eleksyon lè w vin prezidan mwen mwen se premye moun k ap respekte w kòm prezidan. Malgre w ta dekriye w amoral ou san moral depi pèp lan vote w m ap respekte w kòm prezidan. M ap gen ideyoloji kontrè avè w men m p ap janm vle pou w mouri. M p ap janm dakò yon moun ki vle pou touye w. Menm si w ta fè pati moun ki manje Jovenel Moïse yo si w vin prezidan. Pèp la vote w pa erè oubyen m pa konnen, an tèt cho m pa konnen, m ap dakò ke w prezidan. Petèt mwen menm m p ap vote w, m p ap janm vote w si m konnen men ou gen 100 inosan nan men w, m p ap vote w. Ou gen 100 inosan nan menw, men ou gen 100 ladan m pap vote w. Men si pèp lan chwazi w, m ap oblije bwè dlo santi an, m ap mare pou m bwè dlo santi, paske si yo vote w, se ou ki eli. M ap rezinye m. Men tou senpleman m ap di ke prezidan Jovenel pa t yonn nan moun ki te gen 100 inosan nan men l ke yo te vote. Se te yon moun ki te gen men l pwòp, men l pa t gen 100 inosan ladan l. Sispann! Bezwen pouvwa? Al nan eleksyon. Al nan eleksyon. Fè kanpay, al enskri, fè kanpay, al nan eleksyon, fè pèp lan vote w. Pran pouvwa. Finalman, n ap mande jistis pou Prezidan Jovenel Moïse. N ap mande jistis pou Ayiti, pou pèp ayisyen. Paske, jan sa ye an, nou an danje. Triangle de la mort sa yo trase sou non nou an. An vèti de moun yo te gintan mete nan lis lan pou yo egzekite. Gen chans pou yon pakèt nan nou k pale, pou yon pakèt nan nou k gen ideyoloji kontrè avèk fòs fè nwa a pou yo manje nou, pou yo touye nou. Kana sovaj yo, kòwonpi yo, oligak kòwonpi yo, yo genyen menmiz sou lajistis, sou lapolis, dcpj, yon pakèt bagay. Men tou senpleman, konnen se ase. Sa a se deja ase. Viv Ayiti, viv pèp ayisyen an, Ayiti se pou tout Ayisyen, jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Deja 2 mwa depi prezidan an mouri, nou poko pran sant travay lajistis ap fè nan peyi a. Men on jou la jou, on jou la jou, 2 mwa.